Pierre chapitre 3. Nou te kapab li tout chapit la, men pou eseye jere lè a, nou ap li sèlman vèsè 9 rive nan 12èm vèsè. Vèsè 9 a 12, se la nou pral fè lekti de la parole de Dieu. 1 Pierre chapitre 3, verset 9 à 12. Je lis pour vous. Ne rendez point mal pour mal ou injure pour injure. Bénissez au contraire, car c'est à cela que vous avez été appelés, afin d'hériter la bénédiction. Si quelqu'un en effet veut aimer la vie et voir des jours heureux, qu'il préserve sa langue du mal et ses lèvres des paroles mensongères, des paroles trompeuses. Qu'il s'éloigne du mal et fasse le bien, qu'il recherche la paix et la poursuive. Car les yeux du Seigneur sont sur les justes et ses oreilles sont attentives à leurs prières, et la face du Seigneur est contre ceux qui font le mal. Pastè Rodney sot di l deja, dimanch lan se dimanch lafanmi, e sijè mesaj nou an se Recherchons la paix dans la famille. Recherchons la paix dans la famille. Annou chèche lapè nan fanmi an. Annou chèche lapè nan fanmi an. Tèks ke nou fè lekti pou ou, se tèks ke Pyè li menm li ekri avèk lè etranje ki te dispèse nan Galasi, nan Kapadòs, nan Azi e nan Bitini. Donk, kretyen yo te dispèse, sa vle di yo te yo chak yon kote, yo pa t reyini ansanm. E atravè tèks ke nou fè lekti pou ou, Pyè li ap montre kòman ke nou kapab rete ini, kòman ke nou kapab rete ansanm. E pou ke nou kapab rete ansanm, pou nou rete dan lapè, li di nou men kisa ke nou dwe chèche, men kisa ke nou dwe gen lakay nou. Si n ap pale jodi a de lapè, fòk nou di kisa ke li ye. On définit la paix comme les rapports entre personnes qui ne sont pas en conflit, en querelle. E kòm sinonim, genyen akò, genyen antant. Sa se yon premye definisyon. Donk yo di ke lapè, li se rapò ki genyen antre moun ki pa an konfli. Lè yo di moun ki pa an konfli, se moun ki pa an divizyon. Se moun ki pa nan kont. Donk se lè sa w kapab pale de pè. Hein? Moun ki pa nan zizani. Hein, yo di ke lapè li se akò, li se antant. Sa vle di se moun ki mete ansanm, ki di ke yo dakò pou yo fè tèl ou tèl choz ansanm. Donk se yon antant ke nou jwenn. E nou gen yon dezyèm definisyon de lapè, yo di se eta d'une personne que rien ne vient troubler. État d'une personne que rien ne vient troubler. E dezyèm definisyon sa genyen kòm sinonim repo e trankilite. Donk yon moun ki li menm li an pè se yon moun ki trankil. Se pa yon moun ki boulvèse. Se pa yon moun ki twouble. Donk, jodi a, nou pral pale de kòman fanmi yo, yo kapab rete nan trankilite. Kòman ke yo kapab rete nan repo. Atravè tèks ke nou fè lekti, nou wè ke apot Pyè, li di pou nou pa rann mal pou mal, injure pou injure. Kisa ki vle di atravè pawòl sa? Sa rive anpil fwa nan mitan fanmi yo, kote ke swa mari a li te fè yon bagay ki mal, e madanm nan ekri sa nan ti kaye oubyen nan ti kanè. Li di, men sa entèl fè m e men nan ki dat sa rive. Sa rive ke menm si mari a mande padon, men sa l te fè a rete ekri la. E madanm nan ap veye yon bon okazyon pou l remèt li kou a. Paske li di, sa l te fè m nan, fò m fè l peye. E yon jou, lè madanm nan chwazi li menm, li fè yon bagay ki mal, mari a repwoche l, li di, w raple w tèl lè sa w te fè m. Men m gen dat la la, m te ekri l. Men li. Li rale l montre men sa w te fè ki mal. Donk li remèt li sa l te fè ki mal la. Men sa pa rive sèlman nan mitan fanmi, sa rive nan relasyon moun avèk moun. Gen de moun petèt nan travay ou, nan lekòl ou ki fè w yon bagay ki mal, ou di oke, m ap pran w. Donk, m make w, ou gade vizaj moun nan e w ap veye kilè w ap kwaze l nan yon bon pozisyon pou w kapab regle ansanm avèk li. E lòske sa rive, ou vin santi anndan ou menm ou deja twouble, paske w gon moun ki deranje w, ki fè w yon bagay ki mal. E moun sa rete nan lespri w. Depi moun sa pase devan w ou santi w deranje, paske gon bagay li fè w, ou toujou sonje sa l fè w ki mal la. E menm jan li ye pou tout lòt moun ki deyò, se konsa li ye anndan kay la. Depi gon bagay ki fèt ki mal, nou pa dakò pou nou padone, li ap difisil pou kapab gen lapè nan fanmi an. Si mari a, si madanm nan, si pitit la li fè yon bagay ki mal, li rekonèt sa l fè ki mal la, li mande padon, pa gen lòt bagay ke nou dwe fè, se padone moun sa. Si nou vle ke n kapab viv anpè nan fanmi an. Genyen lalwa di talion ki li menm di èy pou èy, dan pou dan. Donk lwa sa a nou konnen ke te egziste avan Jezikri e nenpòt sa ke moun nan te fè w la w te kapab remèt li jan li menm li te fè w la. Men lòske Jezikri li menm li vin vini, li di nou dwe renmen pwochen nou menm jan avèk tèt nou. Nou dwe renmen moun ki fè nou mal. Nou dwe mande byen pou moun ki fè nou mal. Li di ke nou te tande ke yo t ap di, renmen moun ki renmen n, e mwen menm mwen di renmen ènmi nou. E se sa k fè a chak fwa m pase yon kote, m tande gen moun k ap di, renmen moun ki renmen w, e se kretyen yo ye m ri bagay sa. Paske si w se kretyen, gen pawòl ki pa pou ou. Kesyon renmen moun ki renmen w lan li pa pou kretyen. Kretyen an renmen moun ki renmen l, li renmen moun ki pa renmen l. Paske Kris renmen nou tout. E nou gen nati de Kris anndan nou. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées et voici toutes choses sont devenues nouvelles. 2 Korentyen 5, vèsè 17. Depi yon moun nan kò Kris la, li se yon moun nouvo. Bagay ansyen yo pase, tout bagay vini nouvo nan vi l. Sa vle di gen bagay ou te konn repete lontan, ou pa ka repete l ankò pandan ke w vin nan Kris. Gen atitid ke w te genyen lontan, ou pa ka genyen l kounye a paske w se yon moun nouvo. E atitid sa pral ede pou ke fanmi w kapab rete anpè lè w dakò pou w ka padone. M sonje dènye fwa m te vin la m te preche, m te preche sur le pardon. E m te montre nou ki enpòtans padon an li genyen. Mwen te montre nou ke nou dwe padone pwòp tèt pa nou e nou dwe padone moun ki bò kote nou lè yo fè nou yon bagay ki mal, e m te montre nou tou ke nou dwe mande padon lè nou fè sa ki mal. Donk, si nou vle viv an pè, le pardon est aussi important. Donk, si nou pa rive padone yon moun ki fè nou sa ki mal, nou p ap ka jwenn padon nan men Bondye. Matye chapitre 6 vèsè 14 ak 15, li di si nou padone moun ki fè nou mal, Bondye nan syèl la li ap padone nou tou. Men si nou pa padone moun ki fè nou mal, nou p ap jwenn padon nan men Bondye. Anndan fanmi an, si w pa dakò padone mari w, ou pa dakò padone madanm ou, timoun yo, nou pa dakò padone paran nou, menm si. nou ta priye lajounen kou lannwit, nou p ap jwenn padon Bondye, paske nou dwe poze yon aksyon. Aksyon ke nou dwe poze a, se libere moun ki sou kè nou an. E lòske nou rive libere moun sa a, nou ap jwenn padon nan men Bondye. Pa rann mal pou mal si nou vle viv byen, si nou vle viv anpè nan fanmi nou. Injure pou injure, gon vye pawòl ki te pwononse. Pawòl sa moun nan te di w la w toujou raple w li. E jan w lage l nan lestomak mwen an se konsa m ap lage l tou. Eskize m pou tout moun ki petèt ka konprann mal sa m di a. Gen moun ki toujou di depi w di m mèd m ap di w fout. E pa konn tande pawòl sa. Alò depi moun nan di w yon pawòl fò w ba l yon pawòl ki pou ki pi pike. Si n kenbe atitid sa, fanmi nou ap toujou nan divizyon, ap toujou gen gwo pwoblèm. Si gen yon moun ki petèt li ap pale byen fò, ki an kolè, lòt moun nan li menm li dwe bese l. Ou dwe tande, ou pa reponn menm moman an. Paske si nou de pran reponn menm moman an, n ap fè du tac au tac, goumen pral mete pye. E sa pral lèd pou yo wè nou menm ki konn vin ap vin legliz chak dimanch e yo tande n ap goumen sou katye a, madanm rale bwa long, mesye rale manchèt, rale bout baton, rale bout bale, epi w tande goumen mete pye, se vwazinaj k ap vin separe. Ki bagay ki te ka pi lèd ke sa, lè yo wè gen goumen nan yon fanmi? Men si nou vle vrèman viv anpè, nou dwe dakò pou youn kapab padone lòt, tande lòt la. Li wi, sa w fè l la mal, se sa k fè l tonbe di tout pawòl sa yo. Menm si l di w de pawòl ki pike, ou mèt plenn. Men w ap tann yon bon moman. Tann lè ou fin alèz avèk li ankò, pale avè l sou tout sa l te di w ki mal yo, montre jan sa te blese w. E li menm li ap rantre. Dòmi pi byen, fòk gen pawòl dous ki tonbe anvan n al dòmi. Aye depi w wè n te gon diskisyon nan lajounen, nan aswè fòk gen ti pawòl dous ki bay paske n pa ka dòmi fache. Nou te siyen pak sa, n te di n pa gen dwa janm dòmi fache. Si gon moun ki la petèt ki ta vle fè eksperyans sa m envite w fè l. Paske mwen menm mwen fè l nan renmen, m fè 5 an renmen ansanm avèk madanm mwen kounye a nou pa janm dòmi fache yon jou. Menm si nou ta fache, anvan n al dòmi nan aswè nou regle sa n gen pou n regle a. Mwen di men sa w te di m ki deranje m nan, men sa w te fè k deranje m nan. Si l fo pou l mande m padon, l mande m padon. Si l fo se mwen k pou mande l padon, m mande l padon e youn padone lòt. Epi lavi kontinye. E lè sa Lespri de Dye toujou anndan nou, paske nou pa kenbe youn nan kè lòt. E se konsa l dwe anndan kay la antre mari ansanm avèk madanm. Mardi si Dye ve k ap vini la y ap ban m yon mwa depi m marye. M fèk marye a, m pa menm jan avèk pastè Cherisma, avèk pastè Rodney. Donk, m se yonn ki fèk ap fè eksperyans maryaj, men m kapab di pandan 28 a 29 jou m gen m marye a, m poko janm yon jou nan kont ansanm avèk madanm mwen pou nou dòmi fache. Donk, youn toujou kenbe menm pratik sa a pou yo padone lòt. Je vous invite ce matin à pardonner votre mari, votre femme, vos enfants. Timoun nan konn fè yon bagay ki mal vre. E sa l fè a, li pa menm konsyan ke sa l fè a mal. Ou fin kale l, menm apre w fin kale l, ou kenbe l nan kè. Ou di, m poko fin avè w non, demen m ap jwenn avè w. Depi l pase bò kote w, tout sa w jwenn, ou di, m santi m ta. Ou rale yon bagay paske w santi w poko fin avè l. Donk ou dòmi avèk timoun sa sou kè w. Demen si Dye vle w leve nan maten menm manje w pa ba li. Ou di w ba l manje a, ou voye l ba li. Ou di men vin pran sa. Fanmi an pa ka viv konsa. E lè nou viv konsa nou pa ofri yon bon egzanp avèk lòt moun ki poko konnen Kris yo. Paske nou pa viv dan lapè. Nou bezwen viv anpè nan fanmi nou. Li di, aprè ne règle point mal pour mal, injure pour injure, Pierre di, Bénissez au contraire, car c'est à cela que vous avez été appelés, afin d'hériter la bénédiction. Kisa nou dwe fè anndan fanmi yo? Nou dwe beni youn lòt. Se pou w gade madanm nan pou di w s on moun ki beni. Se pou w gade mari a w s on moun ki beni. M kontan pou m kapab gen yon moun tankou w pou sèvant de Dye. M santi vrèman s on privilèj pou mwen pou m ka gon madanm konsa, m gon mari konsa. Mwen wè la glwa de Dye k ap briye anndan w. Mwen wè avèk ou menm m ap fè siksè. Mwen wè Bondye prale lwen avèk nou paske w s on sèvant Bondye. Gen bagay se deklare w deklare l, menm si w pa ta ko wè l, men pa lafwa ou deklare l sou madanm ou, ou deklare l sou pitit ou, ou deklare l sou mari w, se gade w ap gade w ap wè kòman li ap fini pa materyalize. Gen de pawòl ou pa dwe pwononse tout tan. W ap di gad jan w lèd, ou tèt kou pa papa w, ou tèt kou pa manman w. Bon kòman w fè renmen a papa l? Kòman w te fè renmen si w te wè l lèd konsa? Pa gen lòt moun ki t ap koze avè w. Kòman fè se papa l menm ou te renmen? Epi w wè papa l lèd? Depi w renmen avèk moun nan, depi w dakò vin marye avè l, se li ki dwe pi bèl nan zye w. Ah, ou gen dwa pa konprann sa m di a. Sa vle di nan zye charnèl ou, ou gen dwa toujou wè yon moun e w ap gade moun sa, se kòmsi w ta dwe wè l pi byen chapante ke mari w, li pi byen chapante ke madanm ou, kòporèlman w santi petèt li plis atiran. Men w wè lanmou ke w gen anndan w pou moun sa a, li ale pi lwen ke tout sa ke zye w kapab ba w. E se sa ki pral fè ke w wè nan moun sa moun ki pi bèl nan zye w la, se paske lè moun sa bò kote w, kè w pa bat menm jan an. Li pa bat avèk menm ritm lan. E se sa k fè yo di l'amour est aveugle, paske kòman ou kapab wè fizikman yon moun parèt yon kote la, epi w ap di, waw, ou bèl, ou bèl, men madanm ou parèt, yo gade yo twaze l, men nan zye pa w, ou di se li k pi bèl. Se sa k rann lanmou avèg, paske lanmou se yon bagay ke w pa ka konprann. E dayè, Dieu est amour. Konbyen moun la k konprann Bondye a 100 pou 100? Si gon moun la k konprann Bondye a 100 pou 100, m ta renmen wè men l anlè. Mwen menm gen de eksperyans m ap fè avèk Bondye, m ap di tèt mwen, m genlè poko konprann Bondye menm a 20 pou 100. Paske gen de bagay Bondye mande m pou m fè, di men èske m ka fè sa vre? Gen de bagay Bondye fè avè m, m ap di èske se mwen vre ki fè sa? Donk la a, mwen wè Bondye nan yon dimansyon antanke yon èt ke moun p ap janm ka fin konprann. E se de mèm pou lanmou, ou p ap janm ka fin konprann sa. Paske kòman ou ka konprann yon moun kounye a la menm li fè yon bagay ki mal, epi menm moman an ou gentan padone l? Se lanmou k fè sa. E wè le jou ke nou viv lanmou Bondye a, mwen garanti tout ensekirite ou wè ki genyen nan peyi a p ap gen ensekirite sa ankò. Le jou ke n ta gen renmen nan kè n, tout mizè nou wè gen nan sosyete a p ap gen mizè sa ankò. Paske n ap viv dans le partage, lè m konnen m gen 10 goud la, m p ap manje l pou kont mwen, m ap pataje l avèk vwazen an ki petèt pa menm ka monte chodyè a pandan mwen m ap chèche manje lakay mwen an. Pou w viv an pè avèk lòt moun, fò w dakò pou w konprann moun, fò w dakò pou w pataje ansanm avèk lòt moun. Kòman mari a kapab ap sere tout tan lajan pou madanm li e l te viv an pè? Se lè madanm nan al fouye anndan tiwa a nan kwen, li wè te gen yon 100 goud ki sere, yon 500 goud ki sere. Pandan ke l te di w, cheri, nou pa gen kòb jodi a pou n manje non. Ou di cheri m pa genyen tou non men sa nap fè la nap oblije pran ti sèl met anba lang nou pandan ke kòb la kache la e lè lal fè netwayaj li tonbe sou li kisa w pral di mesye kisa w pral di madanm si se ou ki te sere kòb sa a vle di ou ta vle pou l pa fache ou fè l fè jounen a sèl la anba lang li epoutan kòb la la. Ou fè je chèch e se manti w ap bay paske kòb la la w di l pa la. Donk la nou p ap travay pou lapè lè nou ap viv nan manti. Men nou dwe pwononse de pawòl ki beni. E pawòl ki beni yo se ki pawòl yo ye? Se pawòl ki soti nan Bondye. Depi se pawòl ki soti nan Bondye se pawòl ki beni. Men depi se pawòl ou konsyan ke Bondye pa pran plezi ladan yo, yo se pawòl ki modi. Depi sa w ap di a, ou wè w fin di l, w ap di, mesye, ou kwè Bondye ta tande sa m di a? Bondye tande tout bagay. Menm si tout lòt moun pa tande, Bondye tande. beni l ye. Paske nou dwe pwononse des paroles ki benisant. Nou di, si quelqu'un en effet veut aimer la vie et voir des jours heureux, qu'il préserve sa langue du mal et ses lèvres des paroles trompeuses. Paroles trompeuses. Pandan ke w gen madanm ou nan kay ansanm avèk ou, ou gon jenn tifi w ap pale nan telefòn chak aswè. Ou veye w fin fè madanm nan dòmi, ou bat ti dèyè l di dodo, ti titit manman, e bebe l ye, ou fè bebe a dòmi, epi imedyatman bebe a fin dòmi w al chèche yon lòt bebe pou pale. Non, ou nan twonpri, ou nan adiltè. E w pa oblije kouche avèk lòt moun nan pou komèt yon adiltè. Depi w dakò pou bay moun sa plas madanm ou, ou gentan komèt yon adiltè. Depi w dakò pou fè moun sa privilejye sou madanm ou, sou mari w, ou gentan komèt yon adiltè. Paske w te pwomèt devan tout moun pou w kapab renmen mari w, renmen madanm ou dans les bons comme dans les mauvais jours. Ou di w ap rete fidèl avèk li jiska lamò. Men kòman fè pou w pran plezi w pou w ap veye tout tan w yon ti kwen espesyal pou w pale avèk yon lòt moun? Oubyen w al travay, toujou gen blokis sou wout la. Toujou gon lòt bagay ki deranje, gon lòt randevou. Ou pa janm ka rantre nan kay la a lè paske gon moun ki pran nan tan madanm nan, nan tan mari a. E lè l ap kesyone w, ou toujou jwenn yon pretèks pou bay. Se pawòl sa yo k rele pawòl twonpez, paske sa w ap di a se manti l ye. Depi se manti w ap bay, ou pa pitit Bondye, ou se pitit Satan. Tout moun konn sa, pa vre? E li biblik. Donk, nou dwe kapab evite pawòl twonpez yo. E li pa sèlman rantre nan lè ou menm ou pral eseye mennen yon lòt vi avèk lòt moun ki pa mari w, ki pa madanm ou, men pawòl twonpez yo tou. Li kapab se lòske yon moun vin kote w epi w di timoun nan, di m pa la. Ou anndan kay la, ou dwe. Men moun ki vin chèche kòb la nan men w lan, ou annik tande petèt li nan lantouray la, ou gentan gade w pak ou pou yo al kache. Epi w di timoun nan, e entèl ap vin la, depi w wè l rive, di m pa la. Yo rakonte istwa, sa te rive gen yon paran ki te avèk pitit li, epi li wè yon moun ki dwe k ap vini byen lwen, li gentan al kache anba kabann. Epi l di pitit la, depi w wè entèl rive, di m pa la. Pitit la kanpe devan pòt la, l ap tann moun nan rive pou l bay mesaj la. E menm kote moun nan parèt, li di, Kot manman w? Li di, Manman m di di l pa la. Men mesaj la. Timoun nan di, Manman m di di l pa la. Men manman an anba kabann nan, li plop, li kouri soti. Kòman? Kisa w di la? Oh! E lè sa a, moun nan etone paske li wè madanm nan e pitit la ta pral di li pa la. Depi se manti w ap bay, y ap dekouvri w yon jou kanmenm. E lè y ap dekouvri w la, w vin parèt lèd nan zye tout moun. Pito w bay verite, w mouri avèk verite a anndan w. Ou mouri pou verite, paske Kris te mouri pou verite. Lè Kris vini, li di li vini akonpli yon misyon, li di l se wa. Yo fè pawòl avèk sa, li di li se wa, wa, wa Jwif yo. E Kris rive pran lanmò. Men. Pou l sove lemond, pou l sove mwen menm, pou l sove ou menm ki la maten an. Si nou vle viv anpè nan fanmi yo, nou dwe evite bay manti, evite pawòl pou twonpe youn lòt. E timoun yo tou nou pa dwe bay paran nou manti. Hein pou lekòl lè w t ale ou fouye men w nan bwat yon lòt timoun ou rantre lakay la w vin a yon bagay lè yo mande w kiyès ki ba ou l ou di pwofesè a ki ban mwen l non nou bay manti timoun nou pa dwe bay manti donk nou dwe di paran nou verite. e pa fouye men nan sa k pa pou nou. E depi nou fè sa, Bondye p ap kontan avèk nou. Timoun, si nou tande sa, di amèn. Timoun yo pa avèk mwen non. Sa vle di, nou bezwen paran yo kapab kominike avèk timoun yo tou, pou nou fè yo konnen lè yo vin legliz, men ki atitid ke yo dwe genyen pou yo kapab tande lòske moun ap pale. Paske legliz la gen granmoun, li gen timoun. Donk timoun yo pa ka sèlman la ap gade, fòk yo tande tou. Amèn! M espere paran yo fè travay sa a, paske sa trè enpòtan pou timoun yo kapab grandi dans la parole également. Qu'ils s'éloignent du mal et fassent le bien, qu'ils recherchent la paix et la poursuivent. Nan fanmi yo, an nou eseye elwanye nou de sa ki mal yo, an nou chèche tout sa ki byen. Ban m ban nou kèk ti nosyon ki kapab ede nou pou nou viv an pè. Si w vle viv an pè nan fanmi w, chèche konnen mari w plis, chèche konnen madanm ou plis. Kòman w pral chèche konnen l plis? Se nan la kominikasyon, se dans le dialogue. Konbyen tan nou mete apa pou nou kominike nan fanmi an? Èske nou pa sèlman tout moun soti al travay, madanm al vann, al nan biznis, lè nou rantre tout moun konsantre sou travay, epi aprè sa nou lage n sou kabann nan blop, nou dòmi. Dayè si Dye vle nou leve menm pratik la. Men nou pa gen tan vrèman pou nou pale. E se lòske youn pa konnen lòt byen, nou pral nan fache tout tan. Paske sa madanm ou pa renmen an, se li w pral fè l, sa mari w pa renmen an, se li w pral fè l. Men si w te konnen l byen, ou t ap konnen depi m fè sa, mari m ap fache, depi m fè sa, madanm mwen ap deranje. Piske m renmen l, mwen p ap fè l sa. Donk, il faut chercher à connaître la personne beaucoup plus. E sa, ou dwe kòmanse fè l depi nan renmen, depi nan fiyansay. Gen de kesyon depi yo poze w sou fiyanse w, ou dwe ka reponn. Dwe genyen kominikasyon. E dezyèmman, si nou vle viv an pè nan fanmi yo, dwe genyen lakonpreyansyon. Youn dwe konprann lòt. Gen de bagay ou gen dwa mande moun nan, nan moman w mande l la, l pa ka fè l. Ou mande madanm nan pou l al pase rad la pou ou, pandansetan li nan manje, se li menm k ap pase twal mouye nan moman an, e ou di se li pou y al pase, pandansetan kisa w ap fè mesye mari w kouche sou do, w ap gad televizyon, w ap gade Barcelone, Real Madrid, Messi gòl gòl gòl! Men madanm nan la li menm, li twal mouye, li kwizine. Èske w pa wè m fre maten an? Konbyen moun ki wè m fre la? E mwen k pase rad ki sou mwen yo, hein? Maten an e mwen k pase yo. Fòk ou ede madanm ou nan kay la. Si w renmen madanm ou, pa ka manje kouraj li. Mwen rekonèt yon fanmi, dayè se yon fanmi ki trè pwòch mwen, se ke madanm nan renmen mari a anpil. Men si gen yonn nan pwoblèm li gen a mari l, se ke mari l pa ede l fè anyen nan kay la. Mari a tout tan kouche sou do, men li menm l ap bourike, l ap fè tout bagay nèt. Se sèl pwoblèm sa l gen a mari l, men l pa gen lòt pwoblèm avèk li ankò. E se si malgre l pale avèk misye, kèkfwa l rele misye pou l ede li, si se pa li menm ki rele l, misye p ap vin fè anyen. E gen de lè l rele misye, bon misye plis fokalize sou sa l ap fè a, l pa vin ede madanm li. Li ap difisil pou n kapab anpè paske moun sa santi se kòmsi ou pran l pou yon esklav, ou pran l pou yon sèvant. Pandansetan lè l te renmen l pa t konsa. Ou te toujou ap di l la reine des reines, ma reine, mon bébé d'amour, ma rose. Men èske w pa wè woz la fin vè, woz la fin gri, woz la fin nwa, tèlman w maltrete l nan kay la. Donk si nou ta vle viv anpè, nou bezwen kapab youn konprann lòt, youn ede lòt. E twazyèm bagay ki enpòtan si nou vle viv an pè nan fanmi nan, se ke nou bezwen kapab retire lakay nou sa yo rele ògèy. Anpil fwa mari yo, yo tande yo di l'homme est le chef de la femme. Donk yo konprann piske yo chèf, yo pa ka tande madanm yo. Madanm nan pa gen dwa a la pawòl, depi l bay yon konsèy, li di, atansyon, e mwen k chèf isi a. Sa m deside se sa. Non. Lè w se chèf fanmi an, sa vle di se ou ki se otorite k ap veye vrèman nan fanmi an sou sa ki dwe fèt. Si gon bagay nan mitan lannuit, se ou k dwe premyèman leve, se ou k dwe panse avèk byennèt fanmi an. Men madanm nan, li se yon èd, li se yon. Pa gen youn ki konnen plis ke lòt. Madanm nan gen domèn ke l metrize plis, ou menm ou gen domèn ou metrize plis. Sa vle di gen bagay li ka konseye w sou li, e w dwe dakò pou w kapab tande. Pa kite ògèy anpare nou pou n konnen se nou k konnen plis. Madanm nan tou konn ògeyez kèk fwa. Donk piske l konnen se madanm, se li k ap fè manje, donk se li k konn sa k bon. Ou fè manje a jodi a, mari a di, a cheri, manje a konn pi bon wi, m pa konn sa k pase jodi a, ou genlè met yon ti sèl anplis, m santi bagay la yon ti jan anba lang mwen pa fin bon nèt, e pa de dlo non m pa bwè cheri aprè m fin manje. Ou di sa w konnen w menm. Ou t al nan ki, ou t al nan kou kwizin, ou te konn fè manje lè w te lakay ou, pa e prens ou te ye. Kounye a la w vin pase m lòd. Sa vle di piske yo k ap fè manje a, yo te konn fè manje, mesye a pa gen bon bouch tou. A mwen, m konn fè ti manje m wi. M degaje m anpil nan kwizin, sof sa m poko konn fè, m poko konn tranpe pwason avèk vyann, men madanm mwen di m li gen pou l montre m fè sa, donk m ap tann jou a pou m aprann fè sa. Sa di, e pa ou k konnen plis, youn kapab ede lòt, youn kapab aprann lòt, e nou dwe kiltive sa yo si nou vle kapab viv anpè nan fanmi nou. Jodi a, nou te pran plezi pou n te pataje avèk ou ansanm de konsèy sa yo. Ou menm ki se fanmi, mari, madanm ki ap viv ansanm, nou bezwen kapab konnen nou dwe viv dans le pardon, nou dwe viv dans la prière. Priye youn ansanm avèk lòt, priye ansanm avèk timoun yo. Pa janm dòmi sann pa priye. E si w bay tèt ou abitid sa, p ap janm gen yon jou n ap dòmi fache, paske n pa ka al devan Bondye pandan nou fache. Priye ansanm chak swa, priye ansanm lè nou leve nan maten, menm si pandan mitan jounen an ka difisil pou n priye, men toujou priye ansanm. E sa ap ede nou kenbe lapè, le pardon, la communication. Eseye bani lògèy, cultiver le partage, tout sa yo kapab ede nou. E nan Matye 5 vèsè 9, li di, Heureux ceux qui procurent la paix, car ils seront appelés fils de Dieu. Si nou vle kapab pitit Bondye, kiltive lapè lakay nou. Men m vle adrese m kounye a avèk chak moun ki poko plase konfyans yo nan Jezikri, pou m di w li ap difisil pou viv anpè si w pa gen Jezikri anndan w. L ap difisil pou viv anpè avèk lòt moun ki bò kote w, moun ki nan travay ou, moun ki nan inivèsite a, moun ki nan lekòl la, moun ki sou katye lakay ou. L ap difisil pou viv anpè. L ap difisil pou viv anpè nan fanmi an si w pa gen Jezikri anndan w, paske se Jezikri menm ki ap mete anndan w tout sa ki bon yo. Jodi a m ankouraje w, si w poko gen Jezikri, fè chwa sa. Paske nan Jan 14 vèsè 27, Jezi di, Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix. Je ne vous la donne pas comme le monde donne. Que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu et croyez en moi. Fè Bondye konfyans. Non sèlman w ap viv an pè, men w ap genyen yon kouwòn ki ap rezève pou ou o dènye jou.